everyone! Hi tout moun! M gon bòn nouvèl pou ou jodi a. Èske w pa janm mande tèt ou kisa k fè w pa ka pale anglè byen menm jan avèk tout moun? Have you ever asked yourself why you cannot speak English fluently? Èske w pa janm poze tèt ou kesyon kisa k fè w pa ka pwononse anglè byen menm jan avèk moun ki fèt nan lang nan? Have you ever wondered why you cannot sound like a native English speaker? Men kounye a, èske w pa ta renmen pwofite de tout opòtinite ki egzije w pou pale anglè? Would you like to take every opportunities that require you to speak English? Ha! Solisyon an se la l ye, li pa lòt kote. Chak semèn, sou chanèl sa a, w ap jwenn yon kou anglè. Tout sa w bezwen fè, se abòne avèk chanèl la epi kite yon kòmantè anba a pou di m kisa w ta renmen aprann nan anglè, kisa w ta renmen byen metrize e kisa k ap ba w pwoblèm nan anglè. Pa bliye, abòne a chanèl la, w ap jwenn solisyon pwoblèm ou an. Let me tell you today, your problem is over. All you have to do is subscribe to this channel because every week there's gonna be an English lesson for you. And don't forget to leave me a comment below to tell me what would you like to learn in English. And I will see you next week.